Anpil fwa yon moun gen yon sèl pitit, l ap plenyen anpil. E m kontre avèk anpil ka, gen moun ki marye, ki di yo pa bezwen pitit. Sitou pou anpil nasyon brezilyen yo. Sa depi yon moun w ap viv sou tèritwa brezilyen an, ou konn sa trè byen. Anpil brezilyen, brezilyèn di w ke yo pa vle pitit paske sitiyasyon an vrèman konplike. Fason ke yo ta vle fè edikasyon pitit yo a, ke yo pa genyen ase mwayen pou yo fè sa. Ebyen nan semèn sa a, yon manman 25 an, 25 ane, arive fè 9 pitit. Sa a se yon, m va di yon tèrib istwa. M pral montre w li nan videyo a. Kote w pral wè kote manman an fè 9 pitit e timoun sa yo yo an vi, timoun sa yo yo byen fèt, yo fèt avèk lasante sou yo, e yo pa gen oken defo ki fèt nan timoun sa yo, timoun sa yo fèt kòrèkteman. E toule 9 timoun sa yo vivan. Ou konn kisa m poze tèt mwen kesyon? Pafwa gen moun ki gen yon timoun, de timoun, l ap plenyen swadizan pou l ba tete, oubyen tou, timoun nan, akoz de timoun nan, l arive pa ka fè anyen. Men èske moun sa a li menm, èske timoun sa yo pral kite l fè yon bagay? Istwa a bèl lè m wè manman oblije kenbe 4 timoun nan men l, aprè sa rès yo kouche devan l lan. Hein? Nou ka? Sa vle di se yon fason ke pou m montre w nenpòt kòman w ye, di Bondye mèsi. Paske gen youn swa ki pi mal pase w, oubyen ki nan yon sitiyasyon ki pi rèd pase w. An nou gade timoun sa yo. Neuf. Ils sont neuf. Cinq filles et quatre garçons. Ils sont nés avant-hier et sont tous en vie. En couveuse et pour la plupart placés sous assistance respiratoire, mais vivants. La maman est malienne. Elle est arrivée au Maroc il y a quelques semaines, enceinte de 5 mois et demi. Elle avait des contractions à 5 mois et demi, donc ce qui n'est pas bien pour elle. Donc on a fait des traitements, on est arrivé à 30 semaines, c'est-à-dire 7 mois et demi. Il y a 2 jours, les contractions sont trop fortes. Les médecins décident de procéder à une césarienne. Trois gynécologues, six réanimateurs, dont trois spécialisés en néonatalogie et un radiologue sont mobilisés pour extraire sept bébés. On a fait sortir sept bébés. En rigolant, je leur dis, on va chercher le placenta. Et j'ai trouvé encore deux bébés qui étaient là. C'était les deux petits. 500 grammes, 500 grammes, parce que les autres كانوا 800, 900, 1000 grammes. Aussi incroyable que cela puisse paraître, deux bébés tout petits étaient restés invisibles à l'échographie. Tous ces enfants sont de grands prématurés et devront rester au moins 9 semaines dans le service de néonatalogie, les plus petits davantage. La maman âgée de 25 ans et dont c'est la deuxième grossesse ne souhaite pas témoigner, pas plus que son mari. Et hier, il était un peu difficile parce qu'il y avait un saignement qui était prévisible, qu'on a bien géré. Pour l'instant, la dame, il est hors danger. Avec ses neuf bébés, cette Malienne vient de pulvériser le précédent record détenu par une Américaine. Surnommée Octopus Mom, Nadia Suleiman a eu huit enfants en 2009. On les voit grandir sur les réseaux sociaux. Récemment, ils ont fêté leurs 12 ans. ال personnel اللي غيجيو من les services الاخرين حتى حد. Oui. نزيدكم personnel. On renforce l'équipe. غير نجلسو ونقادو. وال chariot انا راه جبتو لكم. راه ال chariot غنعمرو غنخليو تما كلشي ديالو. صافي. Kòman sitiyasyon an ye? Kè manman an kontan, Kè anpil moun kontan. Se yon lajwa, malgre se yon sezisman pou yo tou, paske yon manman 25 ane kanpe pou l tire 9 pitit atè. Kòman l pral fè swen timoun sa yo? Hein? Met nan tèt ou, ou menm ki gen yon timoun, ou santi w pa kapab ansanm avèk li. Se li menm ki genyen 9 la. Pandansetan, li pral byen viv ansanm avèk yo. Bondye pral montre l kòman pou l fè, pou l viv ansanm avèk yo. Sa vle di ou menm, ti grenn pa w la ou genyen an, travay anpil pou fè edikasyon l, pou pa lage l nan lari a. Pandansetan, sa ki genyen 9 la li menm, l ap travay anpil tou pou l fè edikasyon tout timoun sa yo. Mèsi anpil, mwen te kontan antre lakay nou avèk ti videyo sa, n ap kontre nan yon lòt videyo. Pridan wi, pinga w al fè 9 pitit la tou. Bat pou fè yon sèl, 2, pou pa kreye mizè met nan peyi a tou. N ap kontre.